On espyon, wi, man. Kòman espyon? Mwen menm se pi gwo match mwen bezwen. Paske. Fanatik Rayo te di yo bezwen pi gwo match. Meyè bitè ekip lan di Atletico l te vle. Kiyès w ap pale, Mbappé? Mbappé. Li di sa. Lè yo poze l kesyon, li di w ke li pa vle fè vwayaj. Li pa nan lojik vwayaj, menm lè Ewòp lan se yon ti pla men. Li di li pa nan lojik vwayaj lan, li prefere rete an Espay. Se te deklarasyon Mbappé. Petèt li konnen l gon kontra rand avèk Atletico Madrid. Mentnan, sou 2 dènyè sezon yo, Real Madrid bat Atletico Madrid yon fwa. Se nan Super Coupe d'Espagne. 4 a 3 apre pwolongasyon an. E Atletico Madrid. 5 3 oubyen 4 3? Real Madrid, m pa sonje, men se pwolongasyon. Men apre pwolongasyon, wi. Ya, apre pwolongasyon, lè Diaz te fè gòl lan sou Oblak la. Real Madrid bat Atletico Madrid on fwa, Atletico Madrid bat li 2 fwa. Yo fè on match nul. Sezon sa, Real Madrid poko bat Atletico. Yo fè 2 match nul. Yo fè 2 match nul. 2 1 a 1. E sezon, non, ane sa. Sezon sa, wi. 2 1 a 1. Wi. Men m di w sezon dènyè, yo fè 2 match nul. Se 2 match nul yo fè, non. Non, yo fè on match nul. E match nul kay Real Madrid. Yo fè 4 match. Atletico Madrid bat on match. Atletico bat 2 fwa. Plis on match. Li bat 3 1 nan chanpyona, epi li bat nan koup la. Nan koup la, epi Real Madrid bat li nan Super Coupe la, yo fè on match nul nan fen match yo te fè gòl. Sezon sa, Real Madrid pa bat Atletico. Kisa k fè sa? Real, malgre nou wè Barcelone bat Real Madrid e 4 0, 5 2. Mwen di mo a fasil. Malgre Real Madrid. M ap chache mo pou ou. M pa bezwen kenbe mo. M pa bezwen mo, zanmi. M ap mete fasil la. M pa bezwen kenbe mo. Malgre Barcelone bat Real Madrid 4 0, 5 2. Annik di fasil ou fini. Ou pa bezwen bay score. Zanmi. Kite m fè emisyon an non, man. Ou raz men. Malgre gwo kal sa yo, Real Madrid plis ekip Ancelotti an, plis nan konfòtabilite lè l ap jwe avèk modèl ekip tankou Barcelone ke l ap jwe avèk ekip modèl Atletico. Se kisa? Real Madrid avèk Ancelotti se yon ekip ou kapab di kameleyon ki pran fòm vaz la an fonksyon de advèsè la. Men, pandan l pran fòm vaz la an fonksyon de advèsè la, Real Madrid pa renmen jwe avèk ekip ki refize jwe pou se li menm ke ekip lan bay inisyativ la. Alòske Atletico Madrid se modèl ekip sa li menm ki pa gen okenn pwoblèm pou pran inisyativ la. Dayè se lè sa l konfòtab li menm. Gon konfòtabilite lakay Atletico Madrid lè se pa li menm ki pran inisyativ la. Alòske Real Madrid li menm, li renmen jwe avèk ekip ki ouvè. Ou konn sa k fè sa? Paske li gen des joueurs de rupture, li gen des joueurs de transition. Real Madrid pa bezwen anpil tan nan elaborasyon an, li egzekite trè vit. Kounye a, sa k fè l kapab egzekite trè vit? Se paske ekip advès lan li menm li moute sou li e a la suite de perte de balle la rekiperasyon Real Madrid li egzekite. Atletico Madrid se yon ekip ki pa defann pandan l ap avanse, Atletico Madrid defann pandan l ap fè bak. Real Madrid pa twò fanatik ekip k ap jwe ak li, k ap defann pandan l ap fè bak. Se sa k fè n ap wè ke Atletico Madrid lè l ap jwe kont ekip Real Madrid la, li klè. Li bay yon premyè mitan ki gen yon entansite. Epi dezyèm, depandamman de sa l bezwen an, kounye a si l jwenn sa l bezwen an, li di Real Madrid, met granmoun sou ou, vin jwe. E Real Madrid pa renmen sa. Real Madrid favori sou Atletico Madrid. Men dan la lojik ou te kapab di son 50-50 paske 2 match ke yo jwe yo endesi. Sa di pa gen twòp bagay, se vre Real Madrid te pi bon nan dezyèm peryòd la, nan dezyèm match la, men ou vin di tèt ou, ey, Atletico Madrid lan son ekip ki pran plezi pou l deranje, pou l nwi Real. Ou kapab di son 50-50, men de manyè tradisyonèl, sa Lig dè Chanpyon reprezante, epi jwè ki genyen bokou plis de talan, ki plis kapab jwe sou presyon dan dè moman kle, pa egzanp Vinicius ki se jwè ki gen pi gwo stat nan Lig dè Chanpyon depi 2021-2022, Mbappé ki li menm lanse sezon l pratikman, misye ap jwe eksèmman byen e depi pratikman 3 mwa. Ebyen Real Madrid pati favori. Men son favori ki kontan jwe Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen se ekip ke Real Madrid tap pran plis plezi jwe kont li ke Atletico Madrid paske Atletico Madrid taktikman, stratejikman bokou pli konplike ke Bayer Leverkusen an tèm de apwòch foutbòl. Ok. Nou fini avèk pati Lig dè Chanpyon an. Kisa w wè ou menm nan Real la? Real favori. Real favori paske Atletico Madrid li genyen, Simeone gen de kote li pa gen sètitid, notamman sou lèzèl. Gade sa pou wè, kit se a goch, kit se a dwat. Gen de garanti ke li pa genyen. Bon, se vre ke lòt la pa genyen l tou, men li menm, sitou nan, kiyès k ap resevwa? Se Real k ap resevwa avan. Paske Atletico pa t al nan baraj li menm. Ya, se Real k ap resevwa avan. Bon, kon la, m pa konnen ki rezilta Atletico pral fè lakay Real Madrid la. Bon, sa ki sèten, se ke se yon abit etranje k pral abitre match la, e pa yon espanyòl. Sonje sa. Sa k pa t ap janm fèt tou. Men sa m toujou wè ke pa yon abit etranje k pral abitre match la. Wè. E pou genyen, an pasan, ti abit yo te bezwen voye pousyè sou li a, li clean. Ti abit la clean. Ti abit nèg te bezwen voye pousyè sou li a. Tout ankèt mennen, yo pwòp. Men poukisa tout bagay sa a, poukisa matrakay sa a sou misye? Alòske sa pa gen lontan la, misye se fè pati de meyè siflè an Espay. Sa pa gen lontan la, misye fè Real kado match sa li ta pi gwo, misye wi. Wi, se misye ki te abitre match la. Sa di, poukisa matrakay sa a gentan ap fèt sou misye la a? E tout ankèt ki mennen yo wè ke. Ti abit la clean. Pa gen anyen non. Clean e Ketcha, Jean Pierre Telor. Ti abit la clean, clean, clean. Yo ba l Clorox, yo ba l Digo, yo ba l savon, yo vide kamyon dlo sou li. Yo pa wè anyen. Anyen, abit la clean. Di fo pèdan yo pa vin kriye pou abit.